Jan de match sa yo enpòtan pou nou, pou nou konnen e pou nou rann nou kont ke chanpyona se pa yon chanpyona fasil li ye, nou bezwen plis ke sa n ap fè a la, si nou bezwen reyalize objektif ke nou fikse tèt nou yo. Non, Don Bosco Violette toujou match difisil, match konplike. Se pa janm yon advèsè fasil pou Violette. Mentnan nou rann nou kont ke anndan Sent Terèz la li ap toujou konplike. Premye bagay la, espas lan li trè, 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 trè redwi. E anplis de sa, nou kapab wè kalite sifas la pa fasilite, sitou kalite teknik yo pou nou kapab wè yo. Donk, se pa yon ekskiz, li valab pou tou lè de ekip yo, men nou espere ke malgre tout difikilte sa yo, tout enkonvenyan sa yo, n ap jwenn sitiyasyon ki nesesè yo pou ke nou kapab kontinye amelyore. Nou repwoche kalite teren an? Bon, non, nou menm nou tout nou kapab wè li. Se vre ke se li nou genyen. Nou ta toujou swete jwe sou yon teren ki pi bon. Mentnan, il fo ke nou aranje nou avèk les moyens du bord pou ke nou jwenn meyè vèsyon de ekip Violette la. Mèsi coach. Pou Racing, coach. Kòman preparasyon an pral ye? Pa gen anyen k ap chanje. N ap toujou rete avèk menm ideyoloji nou an, menm filozofi a. Eseye lè nou gen balon an, trete balon an byen pou nou kapab rive avèk plis moun ke posib nan dènye tyè teren an. Chèche mobilite, chèche disponibilite. Mentnan, nou sèlman espere ke omwen n ap pi bon, n ap gen plis fliyidite, n ap gen plis mobilite nan pwochen match la. Mèsi coach. Sitou ke nou konnen gen yon pelouz meyè Petit Place Cazeau, nou remake Violette jwe sou teren sa fas a l'Aigle Noir e d'autres formations. Èske staff Violette la pa anvizaje pou nou ta resevwa lòt bò a tou? Bon, men nou konnen reyalite peyi a, nou pa vle antre nan twòp detay. Nou konnen teren ki sanse plis secure la, antre parantèz, se Sent Terèz la. Donk, nou te deja kòmanse la. Mwen pa kwè ke dirijan Violette yo pral fè okenn lòt demach pou ke nou ale yon lòt kote. Donk, sa ki pi enpòtan, se ke se la a nou ye, se la a nou genyen. Il fo ke nou aranje nou pou ke nan plas k ap bay pou ekip k ap kalifye yo, nou kapab jwenn youn ladan yo. Ou estime ekip ou a ap ankò pwogrese pou laswit? Bon, si nou pa pwogrese, nou pa gen okenn chans. Sa, nou pa gen okenn dout ladan l, nou oblije pwogrese, nou oblije amelyore. Nou gen anpil fasèt nan jwèt la nou bezwen amelyore. Nou bezwen amelyore nan sikilasyon, nou bezwen amelyore nan sòti de bal, nou bezwen amelyore nan okipasyon de bon espas nan moman, nan zòn ki enpòtan yo, pou nou wè kòman nou kapab jwenn espas nesesè yo, paske pa bliye ke teren an piti, teren an piti, lè yon ekip ap fè blòk ba, nou bezwen pi bon. Vrèman nou bezwen pi bon pou nou kapab reve e jwenn objektif ke nou fikse a. Ankò yon mo pou piblik la, piske yo deplase an gran nonb. Wè, felisite yo, felisite yo. Sa se prèv ke Ayisyen renmen foutbòl, malgre tout difikilte ki genyen yo, malgre tout pwoblèm ki genyen yo, moun yo vini, yo vin asiste, yo vin aplodi, e sa k pi enpòtan, pa gen okenn vyolans sou teren an. Donk, ankò yon fwa, felisite yo epi envite yo nan pwochen match yo.